Lavi ou lanmò? Pafwa yo di w lanfè a se sou tè a li ye. Mwen menm, mwen ka di se moun ki pwòch ou ki lanfè a. Non pa m se Dave, alyas Obla. Rale chèz ou pou w gade e koute istwa sa a. Pa bliye abòne, like, pataje. Banboclaat! Kòb ka fè m jwenn li. Hein? Ou, men fò, a kondisyon men nou konnen fò grese, fò grese. Ou konprann? Pa gen pwoblèm pou sa, mwen. Enben, m ap fè w jwenn li. Fè m jwenn li? Wi. Kilè w ap ka fè m jwenn li la? Ah, si w disponib jodi a, m ap fè w jwenn li. E si w vle pran randevou tou, n ap pran randevou. Ah, m plis kwè pran randevou a. Randevou a? Wi. Men sa m ta fè, èske m ka tou sal men w depi kounya oubyen? Oh! Gade misye. Bon si w ban mwen lamèt la, ou tou ankouraje m wi. M ap tou mennen w ale monchè. Gade m wè la menm, se pa t bon pay mwen la menm. Gade misye. Yow. Yo genlè pa genyen non papa. On mèt latè nou gen la ki ap jere nou konsa men pa gen misye non. On nèg li te di l ap ban m djòb. Kounya n al pran kòb la nan men l. Wi, nou pran li. Ki nèg li ye? Ah, ou pa konnen l? On mafya, on grenn 5, on grenn 5, on grenn 45. Kòman n fè jwenn li? Konnen. Apre sa, tout bagay anfòm, wi. Tande misye te di l li konnen m nan lise, kisa sa, pa sa. On varye, on varye. On varye. Konbyen kòb n ap ban m nan kòb sa? Fò jwenn yon bagay mwen. Ah monchè. Wè m pran lari konsa mwen. Ah monchè. Oh. Yo, kenbe sa nan men w. Yo. Yo. Yo, respè, respè. Yo, pa bliye m non men. Yo, fò ta ban m nimewo w tou wi men. Hein? Pran, pran nimewo m monchè. Pran nimewo m. Ann ale, ann ale. 42 98 76 89. Ok bro. Klè? Ou alèz wi? Yo. Yo, depi w kontre avè m menn. Yo, w ap fè plezi mafya. Hein? W ap fè plezi. Oh, ah monchè. Men m byen kontre tou mèt la. Tout sa w fè ki bon mèt la, w ap jwenn anpil rekonpans. Ok. Enben ok frè. Anpil respè frè. Yeah frè. Shit mesye. Ti mafya sa ap jere bagay la pou mwen mesye. Sof misye jere li paske si misye banm lokal la, anpil koze ap fèt ladann. Ok men, kounya la map tann mèt latè. Bon e fanm ou, wal fè manje bann manje kounya? M pa fè manje non. Ou ka pa fè manje? Mwen konnen depi lontan m pa renmen fè manje. Wap fè manje. Li pa chanje. Li pa chanje. M ta di la m ta la pou pa fè manje. Èske w benyen? Se ou pa e sot moun ki benyen deja non. Sa vle di, sa vle di la ou pa gen mennaj? Non, m te gen wi. M kite. Ou kite? Ou kite depi lontan ou pa bon wi. Fòk ou gen nèg nan kay, sa vle di ou pa fè manje ba manje lè ou nan kay ou pyès pa fè manje, ou pa vle fè manje ba ou. Bon kote sou moun nan kay. Ah, ok. Fi a si m rele l nan telefòn m pa ka jwenn li. Fi a bon sou mwen non mesye. Chè m konnen nèg pa ka bon sou mwen mesye. Yo sa k gen la menm? Yo dat ou chita fè m ap tann ou la menn. Ah men eskize m pou reta a menn. Ou konn bagay m te pase al jere la bò lakay la. Ah men pa chalè non bro. Yo sa w konnen menn. Pa yon nèg jan yon bagay mwen menn pou bagay yo m t ap pale a menn. Yo Kiyès? M pa janm wè misye non menn. Bon frè k ap mache fè moun kou deyò a. Yo m pa konn misye, misye wo menn, misye gon kepi nan tèt li, li gon gwo wòb sou li menn. Ala yo boule yo vè kòb. An pa de sa n ap demenaje. E vre? Nou pa kay matant nou. Nou pa kay matant nou. Al viv la pou kò. Oh li t ap bon anpil wi ou la. Ou wè sa pi enpòtan, m konnen manje ou pwòp sèlman ou menm. Sèl sa ou Manje sèlman. Matant mwen achte manje an gwo. Kounya li pa chache anyen pou l fè. An gwo sèlman. Bon, menm dlo la li pa bal nan dlo non. Monchè, ou pa travay. An pa de sa nou pral fè la wi kouz. Fò n al chache travay. A sa nou pran vye tonton tou ki ateri isit tou wi. Oh gad kesni sèl bay bon sou li menm. Yo nèg pa konn bon sou mwen mwen. Misye kite bon sou 2 tyè gaye deyò a wi. Yo avèk sa granmanman m te kite mwen menm yo nèg pa ka bon sou mwen non menm chot. Yo pa gon bagay m pa ka fè avèl non frè. Ebyen sa nap fè avèk misye la. Oh oh bon m di w an pasan menm. Bon ti bagay lakay la menm nou te ka fonksyone la wi. Ewe. Ou vye tonton nou hein. Men gwosè fal li. Ah, li pa anpil pase l pa gen mezanmi. Nèg stupid. Nèg yo ti kafe l toujou la. Pa bay misye. Non, fè kafe pou li mwen m pa renmen Ou konn bay konn bay kama se kama nap desann la la menm kay granmoun nan ya degaje yo. Ya fè men nan tèt lepè sa toujou. Eh, on lepè renmen fanm tou, an pa di sa. Ala lepè renmen fanm. La chache fanm. Mwen m ap pwòp nan lari men m pa la non. Bon, ki kòb w ap mande m kòb ankò? M lage pye m mwen menm, m pa la. M pa la mwen menm. Kote w prale? Bon m fenk vini. Vin chita. Pou blag, vini. Grangou. Oh. Lè m grangou m pa play. Lè m ap pull up nan la, n ap pale pita. E mwen menm? An pral chanje w, chanje w, misye. W ap sòti tou? Non, misye, oh, ki dwal gon la. Mwen la avè w. M ap vini, m ap vini, m ap vini, m ap vini, m ap vini. Ok, ok. Pa gen pwoblèm, fè misye jwe tout bagay, tande. Ok. Sa w pral fè w menm? Oh, ki bò l ye la? Oh, li pou a la menm, nan lakou la, ka yon ti bagay menm, nou ka fonksyone anndan li menm. M te gentan di konsa m ta pral sèvi nan Peristil. Sa pa m te mouri kite m mwen, ebyen m ap oblije al fèmen. Yo, n ap fè l konsa menm. Paske l ap pi bon pou nou menm. Ebyen n ap jere sa. Yo, sa n ap fè, n ap pran tou moute menm pou n al gade l. Ebyen nou prale? N ale mwen. N ale. Ou menm frè, ou toujou nan jan bib la? Non, ou konnen, pandan moman la, nou pa tèlman jwenn, nou pa tèlman jwenn manje nan moman la. Ah, se tankou pa genyen. Yo lage tout chay yo sou Black. Sou Black. Li pa konn rèd. Kounya a wè sa, wè ta pral chèche w. M pral antre la wi. Byen, ann ale. Mennen m? Ann ale. M te met valiz yo anndan. Ba la non, m ap fè yon videyo la. Non, fè tout bagay wi. Manje. Ok. Ok, m ap fini. M ap fè pita. Ok. Mezanmi, se mwen menm m ap fè travay isit la. Ou genlè pa janm pwòpte kay sa. Kounya la fò m al laye plis wi pou m fè manje. Kounya yo toulède sòti, yo kite m nan kay la pou m fè manje, pou m laye veso, pou m bale. Yo, sa w wè de Magic la menm? Sa m fè l la menm? E lè w t ap vin moutre m lan? Wi menn, bon ti espas konsa menm, hein menn? Li pa mal non menn. Yo. E fòk m ta fè netwayaj ladan. Yo, n ap fè netwayaj mwen, gason m ye mwen. La ou toujou ladan la, hein? Oh, bon m sou mwen. Fò m fè w konnen m la. Oh, fè w konnen w la, hein? Gwo lwa ap danse nan tèt mwen. Hey, si kafou bay si misye pa ka jwe, kaka pa pikan. Si w pile l ou pa kapab rate. Hey, mwen met nan tèt la.